Si nou mete yon bòkò prezidan peyi a mesye, pwoblèm wi. Poukisa? Tout timoun t ap gon mouchwa wouj nan valiz yo wi lè yo pral lekòl. Pwofesè a te ka antre nan klas la l di resitasyon epi tout elèv disparèt wi. Vèvè t ap trase nan tout pòt lakay moun wi. Gen nèg ki t ap pran echèl pou y al trase vèvè nan transfòmatè wi. Dimanch maten w leve w met rad sou ou al legliz. Pandan pastè a ap preche, lwa monte nan tèt li, l manje fèy bib la wi. Tout moun t ap gon peristil lakay yo wi sou pouvwa sa. Depi w badjigen w milyonè. Sa misye gen la maten an? Tout moun nèt t ap konn bat tanbou wi. Ou ta pral wè kote yon ti bebe ap sot nan vant manman l la tout yon tchatcha kenbe nan men l wi. Ou ta pral wè kote y ap voye maladi sou moun pa 3 pa 4 wi. Nan maten ou gen vant fè mal, a midi ou gen fyèv, bò 3 zè ou gen tèt fè mal, epi nan aswè ou gen dyare. Tout malfektè t ap gen chofè, e pou lè y ap fè ekspedisyon. Mete zonbi nan machin pou y al antre sou moun wi. Yo t ap tèlman flache moun lannwit, prèske tout moun nan peyi a t ap avèg wi. Ou te k ap mache la epi w wè 4 moun frape ansanm wi. Lè konsa zonbi ta pral anvayi peyi a wi. Ou te ka monte yon kamyonèt la epi w tande youn di, Mèsi chofè. Baba!